di m yo anonse kouvrefe, m pa ka pran lari. Pou 2 dam yo al brase nan 41 an, 3 pi bon kliyan m genyen kòmandan touye yo. Mezanmi, peyi a di n ap touye bouzen ankò mezanmi, fon jan pou nou. Nou mechan. E pa bouzen yo k pwoblèm peyi a. E nou k pwoblèm peyi a, malere parèy mwen k ap peye grenn galon dlo 50 dola. Galon dlo a 50 dola. Mezanmi. Ay nou viv de dechoukay la. Alèz. Alèz. Batri a, batri a vann chè. Nou pa konn pri l, yo ba nou 500 ba nou, 600 ba nou, nou pa konn pri l. Si te gen kòb e pa oto pati m t ap fè, e manje m t ap fè m manje. Lè w pale de 3 pi bon kliyan w genyen, sa vle di kisa? 3 bon bouzen nan 41 yo touye avan yè. Ayè abi, bouzen sa yo 15 dola baton, 20 dola baton. M konn bay 20 dola menm ti bèf yo ban mwen, tèlman bouzen sa yo bon moun wi. Bon lè w touye yo sa w voye m fè? Ou voye m bat labwèt, m pa gen mennaj. Alèz. Alèz. Deja m pa konn fè lanmou, m pa konn gad fim Titanic, m pa djak, m pa woz. Pa ka fè kadejak. Nou pa nan kadejak, e bouzen an n konnen kòmandan, n ap fè nou abi. Kouvrefe a, depi sou Divalye anonse kouvrefe, bouzen toujou gen badj pou l fonksyone nan lari, e nan lari aswè a l fonksyone. Kon w anonse kouvrefe, ou pa, si bouzen an mete on tant sou wout Dèlma pran zòn 2 zè nan aprèmidi, kòmandan pa kouri dèyè yo? E aswè a nou genyen, y ap pase nan aswè a ou tiye yo. Abi, pa fè bouzen m yo abi. Nou fè m abi, nou fè bouzen chè epi n ap tiye yo ankò, y ap vin minim. Ah, li pa bon monchè. Li pa bon pou nou. Pou n gen yon 20 dola pou n fè yon grenn koupe menm, kounye a anba redi. Anba redi. E dwe pou n dwe menm. E n pa kapab ba li avèk jan y ap ba li menm. 3 pi bon bouzen n genyen yo mouri mezanmi. 3 bouzen bon kè yo. Bon sa k gen move kè yo a 150 dola sa m pral fè hein. Si n nan kontinye bat labouret ba, n ap mouri. E bouzen 150 dola yo, 200 dola mouri. E nan menm nan bouzen yo touye bouzen malerèz, yo pa touye bouzen gran nèg non. Bon yo touye bouzen 15 dola, e bouzen 200 dola k ap dòmi lakay li a k pa vin travay la paske l debrase yè a nan yè. Li pa bon pou nou, pale avèk kòmandan yo y ap fè nou abi, pa touye bouzen, touye masisi pito. Touye masisi pa touye bouzen. Sèl sa m ap di laprès pale avèk moun yo pou yo ranje peyi a pou bouzen yo ka fonksyone èvè lè l ye. Paske e lalin nan k pou li, solèy la pa pou li. E lalin nan k ka brase san peye taks. Pale avè yo, fò yo pale pou bouzen an on jan, pou bouzen yo ka brase, mwen k pòt pawòl bouzen nan Dèlma. Fò m pale pou bouzen m yo e mwen yo genyen. Pa gon moun ki pale pou bouzen yo. Bouzen yo pa alèz. 2 ge pou 300 dola. Si m ap pran ti bèf pou, si m ap pran ti bèf pou 400 dola. Zonyon menm pou 600 dola. E fò w rache yon debrèl anba grenn mwen pou m alèz. Mezanmi, bouzen k mete m alèz la nou touye l kòmandan. Si madanm ou ap vin nan lè, ou pa oblije touye bouzen an. Goumen fè yon ti plas pou madanm ou apa, ou pa bezwen touye bouzen an, fè l pa viv. Lè w touye bouzen an, lè w touye 2 boul grenn mwen, ou fè zozo m pa alèz. Depi avan yè kè boul grenn mwen ap bat. Madanm kiyès? Madanm kiyès w ap pale la? Madanm kiyès? Madan chèf, madan plizyè moun, madan leta yo. Madan leta yo, m pa ka di chèf la kòmandan kay mwen, yon kay tòl li ye, m pa ka pran bal. Madan pouvwa yo. 14. 14 la pa vin travay paske l pa gen kòb moto. Sa w voye m al fè? Men avè madanm mwen kite avè m. Mande 13 sa. Depi avè bouzen mouri madanm mwen kite avè m, m pa ka fè anyen. Fò yo pale a pèp la, pale a pèp la. Nou bezwen dechoukay la tou. Avè m vòlon djal nan dechoukay la kòmandan pran l nan men m.